Kòman ou rankontre ak madanm ou, Yves? Se yon kesyon m ta, alò, ou te di m ke le motivateur, vous avez certaines permissions. Donk, kòman ou rankontre madanm ou? Bagay sa, bon, menm mwen menm, m pa t wè l, m p ap ba w manti. Lè m rankontre avèk madanm mwen, se yon pwopozisyon ki te fèt avè m. Te gen yon show ki ta pral soti, ke m te kas pou li oparavan, but li te vin kanpe. Epi kounyela, pandan mwen te an Florid, m kwè se te aprè gradyasyon tifi m nan, wi, Veronica, m te an Florid, epi aprè m fini, epi m gen yon moun ki rele m, ki di m konsa, yo, sa k ap fèt la, bagay sa, m di m ok, li di, ah, m gon pwojè pou ou, m di kisa l ye? Li di, ah, m gon pwojè. Mezanmi guys, Yves resi soti nan silans li aprè tout sak tap pale yo e li vin nan emisyon li vin pale de li menm avèk madanm ni e li di anpil pawòl anpil koze pale pran ti chèz nou pou nou tande ansanm avèm e pa de koze ki pa gen non abòne pataje pou plis videyo. Pwojè pou la, epi m gen yon moun ki ap travay pou l retounen nan pwojè a, epi li vle se avè w pou l ta pèfòme. Sa w ap pale madanm ou kounya? Non, kounya se sa, wi, an palan de madanm mwen, paske madanm mwen te nan show an. Li potko madanm ou? Non. Men li menm gon pwojè. M p ap ba w manti, m pa t menm konn moun nan menm, m pa t konn kiyès li te ye. Ou pa t konn kiyès li te ye? Non. Lè yo di m konsa li jwe nan tèl show, tèl show, m di ki show ba, se paske m pa gade show an, li di m yo jwe nan tèl show, tèl show. M di vrèman, li di m wi bagay sa yo, m di m pa wè kiyès non. Li di oh e madan entèl bagay sa yo, m di m si l pa konn kiyès li ye toujou. Paske m pa bagay kominote ayisyen an. Madan entèl, madan entèl, li te marye ak entèl. Wi, li te marye ak, m pa konn moun nan vre. Paske se pa, m pa, ok, e pa yon bagay m konnen ditou, ditou. Wè sa m di w, m pa swiv. An se sèl moun m te konnen nan gwoup lan, se te lontan, se te bagay, se te Pouchon. Se li m te renmen tankou nan sou tan bagay Marcel Folie, bagay sa yo, se lè sa m te fanatik gwoup lan. But lè yo pale m de moun nan, m di a m pa konnen, m di, you know what, it doesn't matter. Nenpòt sa li ye a, m di m free, m pa fè anyen, depi w di m gig lan open, just put me up, just sign me up. So kounya misye di ok pa gen pwoblèm, kote w ye la, m ap vin chache w kounyela. M di bon ok pa gen pwoblèm vin chache m. So kounyela lè m rive vre, m rive, epi se la m fè konesans, premye fwa m wè moun nan. Premye fwa w wè madanm ou nan yon show. M pa t janm monte sou paj li, m pa, non, an pèsòn, se premye fwa m pral rankontre l. Sa w ap pale egzakteman, m mèt site non? Wi, m ap pale madanm mwen, Claudia. Claudia? Wi. Premye fwa m wè l. Premye fwa m wè l se. So premye fwa w wè Claudia se nan yon show w rankontre l? E pa nan show an, se lè m ta pral fè yon rankont ansanm avè l pou n pale de show an ki ta pral vin soti an. Ok. Show an potko soti. Se rankont m pral fè avè l epi pou l eksplike m men kisa show an ye, men kisa n ap chache tout bagay everything. So, pou fè konnen ke, men pou ki rezon ke n panse ke ou se yon best fit pou show an. Se yon rankont nou pral fè, yon rankont biznis. Yon rankont biznis. Wi. Lè n rive, m sonje se te kay tonton l nou te ye, m rive m rankontre n chita, n ap pale tout sa. Bèl chemistry. Depi lè n rive ann pale, n ap pale, bagay sa youn ap konn lòt, bagay sa l ap di konsa, ou pa rekonèt m, m di non, m pa rekonèt ou. Bagay sa, kòman ou pa rekonèt mwen? M di bagay ayisyen, m pa tèlman konekte nan bagay ayisyen, m plis konekte nan bagay ameriken. M di e pa fòt mwen si m pa rekonèt ou, m di. La w ap pale 2024, w ap pale 2024, w ap pale 2024. M ap pale, wi, 2024. 2024. Wi, 2024. So sa vle di avan ke w marye a madanm ou, konbyen tan w fè renmen avè l? Konbyen tan m fè renmen avèk madanm mwen avan m marye avè l? M pa t vle tann mwen, men moun ou konn sa m ye. Depi w bon w bon, e pa m pa m ou ye, m mete w ofisyèl. M pa nan ret. Konbyen tan m fè ansanm ak madanm mwen? Depi l bon pou ou e pa w li ye, ou mete l ofisyèl. Depi se pa m li ye, m konfòtab kote m ye a. M santi lanmou an retou, that's it. M tou met men sou ou. M pa pral kite w. Wi. Depi lanmou m bay lan m jwenn li oubyen lanmou banm nan, m ka ba w pi plis ke sa, m santi m alèz, m met men sou li. M pa nan pèdi tan. Tan twò kout. Ou pa panse ou te fè yon 3 mwa, yon 6 mwa renmen avèk Claudia? Bon mwen, m rankontre ansanm avè l je crois en juin. Epi, ok, de la etan nou te vin zanmi, pale tout sa. Epi ki bò tann kilè m kwè? Oktòb, tout sa. Bon. Mwen te ka di petèt yon 6 mwa. Ou fè 6 mwa, 6 mwa renmen avè l? Wi, ap pale. Li pa t potko menm renmen m non, getting to know. Youn t ap konn lòt. Youn t ap konnen lòt. Ou wè sa m di, youn t ap aprann de lòt. Paske imajine w, ann di nou toulède soti nan yon pozisyon kote ke nou toulède te yon ti jan pè. Te yon ti jan blese. Nou chak blese, sa nou chak te gen sikatris pa nou. Nou pa t tèlman konnen vre èske se vre, èske, ann gade pou n wè. Madanm mwen se sèl bagay lè m te konn ap pale avè l depi m di l yon bagay, li toujou di m ban m gad je w pou m wè. Ban gad je w. Fò l gade je m, ban m gad je w m wè. Ou si? M di, are you serious? Li toujou ap gad je, tankou si m di yon bagay li gade m. Sa di, ou kwè se vre, m tande bèl pawòl se vre, but èske sa li gen yon bakòp dèyè l? E konsa, e konsa n te. But apre yon bon ti tan vre li vin wè ke m pa gen okenn rezon vre, m p ap ba l manti, m pa kache l anyen. Mwen menm avèk madanm mwen konekte. Tankou nou konn tout bagay youn de lòt. Eskize, sa pa t di w anyen paske madanm ou, previous relasyon l se te avèk yon pèsonaj piblik. Epi ou menm tou, previous relasyon w se te avèk yon pèsonaj piblik. Sa pa t di w anyen, pa egzanp, an se ki konsène efè sa ta pral fè dans la communauté, pa egzanp? Youn nan bagay nou te fè ki te itil nou anpil lè nou te jwenn ansanm, se ke nou toulède te, ann di nou bliye. Nou pa bliye, nou pa bliye pase a non, nou jis fèmen l. Nou jis pase yon trè sou li. Wi. E pase li deja, nou kite l kote li, epi nou menm nan pwen pa nou, epi nou jis kontinye de la etan. Nou pa tèlman pale de ankenn bagay. Si l vini, l vini. Paske yo konnen konvèsasyon li ye, nou gen dwa gon konvèsasyon epi gon yon mo k monte epi kounye a ki ka gen rapò avèk yon pase, but nou pa tèlman pale de sa k te pase, sa k te blese nou. Nou jis kontinye al devan pito epi non, sa vle di, of course, l ap toujou monte. Gen kote m gen dwa rive, pou jis kounye a gen kote m ye, e, e pa mari ansyen, mari entèl, oubyen li menm tou l gen dwa rive, but kisa n ka fè avè l? Se vi nou l te ye. Se pase nou te ye. Se li yo konnen, but kounye a nou gon vi kounye a. Konprann sa m di w? So nou jis fokis sou vi sa. Ki pa tèlman. Men, ban m poze w kesyon sa a. E mwen pase sou entènèt la, e m wè gon kesyon, gon kesyon ki poze. Epi, gon moun ki di ke se kounye a l santi l marye, e ou menm w ap di kounye a w santi w marye tou oubyen? Non, m p ap di sa. M te marye. Ou te marye? Wi, m te marye, m fè eksperyans la. Ou p ap di se kounye a w santi w marye? Non, m p ap di se kounye a m santi m marye. Kounye a m ka di m retounen damou ankò. M ka di m renmen ankò. Se paske m gen lontan m pa nan bagay sa. Ou retounen damou ankò? Wi, wi. But marye. Sa vle di gon moman nan vi w pa t damou? Non, gon ti tan, gon ti tan m fè bagay sa, m retire kò m ladan l. Paske depi lè m te fini avèk ansyen vi m te genyen, m fokis sou tèt mwen. Fokis sou tèt mwen, se biznis li te ye, m ale, m desann Sendomeng, m gen Airbnb, m gen bagay mwen k ap travay, m gen machin m achte k ap fè transpòtasyon. Sa vle di m jis. So w gen biznis Sendomeng? Wi. Imajine w lè w nan yon relasyon fòk ou bay relasyon an tan. Lè w pou kont ou, ou pa gen okenn tan w bay, ou bay tèt ou tan. So sa m fè kounye la, lè m te vin pa nan relasyon ankò, olye pou m nan chita sa m di w, plenyen, se sa la, oh mezanmi ban m chache lòt moun, mezanmi. Non, m di, you know what, let's do it again. Paske ou te fè l avan, ou ka refè l ankò. Wi se vre siksè nou te monte wo, aprè sa kounye a depi de tou bon, tout bagay vin de kote, m di listen, e ou k te fè l ou ka refè l ankò. So m jis fokis sou tèt mwen. Sa vle di, e menm Yves, e menm Yves ki te la, se li ki toujou la. E li menm ki la toujou. E li ki la toujou. Li pa chanje. M di ok, jis fokis sou tèt ou, so m retire kò m nan bagay lanmou, renmen, bagay, epi m fokis sou mwen menm m ap travay. An un mot, yon bòs rete yon bòs. Exactly. Exactly. Bon sa m di w m pa t gen èd lè m te fè l la, m te fè l pou kont mwen. M sonje tout sa m te fè, kijan m te pase, wout m te fè pou m te rive kote m te ye, m ka refè l ankò. So m di ok, l pral pran yon ti tan pou m rebati, m di ban m rebati. So m pran sa, m pran ti tan sa, m fokis sou mwen menm. A di lè sa m pa t nan lanmou. Kounye la, m di ok, pa gen pwoblèm. M vin rankontre madanm mwen, m di ok, ban m ba l yon chans ankò. Because jan m wè bagay lan ye la, jan n pale, wè sa m di w, jan n konekte, maybe this is time. Ok. So, m jis ba l chans lan. Ou jis ba l chans lan? M jis ouvè, epi li menm tou, li te ouvè, li te disponib tou. Epi kounye la, men kijan nou vin konekte. Men kijan w vin konekte. Men, eskize, e madanm ou aktyèl, e sorry si m poze kesyon sa, li te gen yon rapwochman de, li te gen yon rapwochman de la famille de ex ou, eskize mwen, e sa pa t di w anyen tou sa? Rapwochman. Sa vle di ke, e mwen te konn gade sou entènèt la, mwen wè madanm ou aktyèl.